Men kesyon, kòman w ye menm? Ou ti bagay anfòm? Èske bouch fè dlo? Oh, kesyon poze, reponn. Kòman w ye? Mwen ap poze kesyon, èske bouch. Pa yon kesyon a de volè non, son kesyon. M swete nou te ka met 3 moun sou live la. Nou pa ka met 3 moun pou n ta pran Steve back. Ah, ok. Wi, ameriken sa, banm di, kòman w ye menm? Ou ti bagay anfòm? Èske bouch mwen dous? Men m bezwen konnen tou. Steve poze yon kesyon, m bezwen konnen. Ok, pa gen pwoblèm. Èske m goute bouch ou deja pou m di l dous? Oh, sa kesyon sa w ap konnen ki byen pase m se bouch ou, se ou k goute. Oh, kesyon poze, reponn. Mwen di w èske m goute bouch ou deja pou m di l dous? Èske w goute l deja? Èske w goute bouch mwen deja? Non, m mande w, mwen mande w kounye a èske m goute bouch ou deja pou m di l dous? Mais qu'est-ce que je sais? Men se yon kesyon, men kòman, oh, ou pa ou t ap sonje, ou t ap sonje sa, ou t ap sonje. Ou t ap sonje sa. Èske bouch mwen dous? Dis-moi. Bon, jan m ap gade bouch ou la. Li sanble l dous. Wi, li sanble dous. Steve! Steve pral bwè byè aswè a nèt pou l dòmi. Wi, e konsa wi. Pral bwè yon pakèt byè aswè a. Gade yon seri de kesyon. Ki kesyon l te poze? Wi, mwen ap poze kesyon, èske bouch ou Ki parfum m renmen, Steve? M renmen Chanel. Ou renmen Chanel tou, pa vre? M renmen Chanel. Kiyès nan Chanel yo renmen? Bon, m ap di l, tann mwen, tann mwen, m ap di l epi ou pral chache si w gen Chanel la pou yo ka wè, pou m wè si m jwenn kesyon an. Chanel. Non, mwen, non, fò m di l anvan an. M ap panse, m ap devine ki Chanel ou renmen epi ou menm w ap konfime si se sa vrèman. Bon, si m renmen Chanel? Yeah, èske ou renmen Chanel, n'est-ce pas? Mete, mete, wi, mete. Mete. Ok, m ap devine ki Chanel ou renmen. Ki Chanel ou renmen, Kathy? Gade moun yo. Gade moun yo k ap fè kòmantè. Sa k bèl la, moun yo ap fè kòmantè. Oh, m sezi, je chèch. Ou wè, Blonde, ann, ban m di w, mwen renmen chanèl YouTube anpil. An Steve mande w ki parfum m renmen ou pa ka di? Men poukisa Steve ap poze m tout kesyon sa yo? Ou pa ka jis di l oh oh bon l bezwen konnen. Men Steve ap poze m yon pakèt kesyon m pa konn poukisa l ap poze m yo. Ok, ki koulè prefere m? Ah. Ki koulè prefere m? M ka devine. Ki koulè? Ou sanble renmen blan. Ou renmen blan? Anpil. Ah bon. Ok, pardon. Èske Steve toujou anba live la? Steve! Steve! M pa konn si w la, fè m wè kòmantè w frè m. Steve, Jezi wè w tande, pa t sa w te bezwen, enben men ni. Kisa Steve te bezwen? Sa ou fè li bezwen pale anpil men. Kadye. Sa k ap fèt menm? Anfòm, kòman w ye? Na, nou la, nou poze nou la, n ap gade ou menm. W ap reponn mwen trè byen vre. Kòman? Ou reponn mwen trè byen vre, ou la. Pa reponn ou m trè byen? Je w chèch. Odasye Kadilak. Wi, degaje m. Maria w la w ap bay manti. Bon, m pa bay manti, but ou mande m si m byen, bon si m byen, m di m byen, men m pa bay manti. E ou menm, ou anfòm? M anfòm, trè byen. Sa tout bagay anfòm, sa k regle menm, kòman tout pwojè yo ye, tout aktivite yo ye? Ou konn sa depi m maten, ou konn tout sa m regle, ou konn kòman tout pwojè yo ye, depi m maten n ap pale de sa. Jezi Kris aji cheri! Jezi! Jezi! Jezi Kris aji cheri! Bon m pa ka konprann. Si m pat live. sou telefòn mwen la. Gon moun ki di konsa Kadilak mouvman mawozo. Gwo tèt mawozo m ye sou latè. Gon moun ki di zen an melanje, Blondy kraze lit la. Antouka, e Steve pou reponn, Steve te poze yon pakèt bann kesyon, m te di Steve e ou pou vin reponn kesyon sa yo, te mande m si bouch ou dous, e kisa sa, èske se mwen k ap. Tann mwen, Steve, lè w ap gade bouch mwen, sa w panse? Steve, sa w panse? Ou panse bouch mwen pa dous? Bon. Ou nan tèt pa w, imajinasyon pa w, Steve, ou panse bouch sa pa dous? Sa se m pa ka konprann kòman w fè pa di l bouch mwen dous. M fache. Steve, jan n ap gade a la bouch li dous tande. Ou te dwe di l, oh, anpil bwòdè pa m. Oh. Antouka, antouka, Steve, m panse ke fi a reponn ou, li di bouch li dous. Yes. Bouch li dous, e ou di konsa. E Steve di ou se yon moun li reve lontan. Kèt, ou ba l koudeta, kèt, Kadi. Ou se yon moun li reve lontan. Ou ba l koudeta, wi. Yes. Antouka. Wè, ou pa t konn sa? Li pa, m pa t konnen. Bèl konn ap bwè byè a nèg la epi w pran fanm nan. Men pa Steve la, Steve te vin la dènyèman. Nou gon bagay, nou gon pwojè la ansanm la. Oh, w ap bwè byè avè l epi ou pran fanm nan? Waw, se pa janti. Antouka la, e Steve, ou gen tout afè w nan men w, tout bèl, bèl kesyon te poze yo, tout reponn nèt. E li di w bouch li dous. E m te. Mwen k di sa, e, e, e koreksyon. Mwen k di sa? E pa ou ki di jan w ap gade la, Steve, si w wè bouch mwen pa dous? Non, ok. Bon, kounye a m bezwen konnen bouch mwen pa dous? Oh, mezanmi, gad yon bèl bouch, mezanmi, pa di sa. E pa ri m ta ri. Bon, ban m di, ban m poze w kesyon. Kòman fè tout, ou gen tout kran sa? Gon moun ki di, wi, Kadi pa fè m sa. Moun nan santi m ap mal jwe nan live la. Ou pa gen kran? Mande w poukisa w gen tout kran sa? Ou menm ou pa gen kran? Oh, bon, si m rele w sou live la, m kite gen kran dèyè. Epi ou pa ka di si bouch mwen dous? Oh, bon, reponn li 50 mil fwa toujou? Wouh, Kadilak, Kadilak gon lanp ki limen nan bòte tèt li la. Gade lanp sa p ap etenn. Kòman? Gon moun ki di bouzen pa konn wont, non. So, ok. I know I said no, but let's do it. Ba moun yo tande yon ti bagay. Ah, nan kisa? Nan bagay nou an, cheri. Nan mizik la? Kouman w ap di mizik? Ki tenten sa? M te di w mizik, m di w nan bagay nou an. Ou konnen m pa fò. Nan afè nou an, nan ti bagay nou an. Ti bagay nou fè ansanm nan. Ki gou anpil la.